Rodney Joe. Schneider, ou pa t sonje bèl marabou m t ap pale w la la? Bèl fanm kreyòl la. M sonje lakay li m ye la, ou kapab vin kote m la, paske m bezwen pou m pale avè w. Yo ok? M ap tann ou kounya a. M ap anfème misye kay, m ap pran madanm ni, m ap enjoy brother. E si toutfwa manzè vin pou l ta vin pou l blo m, pou l kale tèt mwen, zewo. Yeah, sa w ap fè? Enjoy. Sa w vle di? Ok. Nice. Antoulèka m ap tann manzè la, men yo konsa mwen fè, m ap tann li. Yeah, m ap tann manzè. Se kiyès? Se kiyès? Schneider. Oh, penetre! Ok, brother. Frè? Schneider. Oh. Sa gen la mwen poze, ki mirak? Bo. Ki mirak mwen poze w kouche konsa? Bon, jan konnen w son nèg ki. Sa gen? Sa gen menm? Oh, ki bagay k ap fèt? Bay kontwòl ou menm. Ah, monchè, w lage mwen menm. Monchè, m fatige menm. Monchè, gade bèl mont ou. Monchè, ou konnen, n ap fè efò menm. Bèl linèt ou. Ba, n ap fè efò menm. Antouka, m di sa. Oh. Se yon chòk m genyen. M gen youn konsa, m konn se pa m nan menm. Oh, pa w la, nou pa fè sa. Se yon chòk m genyen. Mennen moun nan chòk la menm. Wi, wi, enpòtan. Sa w regle menm? Ah, ou konnen nou la, n ap met gran may menm. Ou nan klèb wi? Non, bon, m vin desann menm. Bon, m t ap frape menm, m vin desann wi menm. Bro, fò mennen m nan klèb, fò mennen m nan klèb la tou, m al fè spò. Ah, kòman w ye menm? Ou pral dèyè fè spò vre menm. Sa, si yo di m w ap boule moun menm. Ah, ki mo sa? M gen yon ti madanm ki sitèlman ban m pwoblèm la menm, ki prèske fè m fou wi menm. Ou serye? Li prèske fè m fou menm. Ou ka fou pou fanm? Ah, e patnè m ou ye, gen kèk bagay m ka esplike w menm. Frè, aprè m al ka madanm mwen menm. Waw, m wè l byen abiye, byen fen. Li di m l ap soti. Madanm ou? Wi menm. Epi, m pa konn, li pa konn fè sa. Bon! Fanm ayisyèn gon bagay ladan. Konnen zanmi m ou ye? Se mwen ki konble atant li. Sa ap rive. Men sa k vin rive. Fanm nan, ou konnen m se yon pwofesyonèl, so m ap travay di. Men Ayiti pa ofri moun anyen. Men, waw, sa manzè fè m ki vrèman dwòl. M al afèmen yon kay pou li. Ou konnen pandan m wè l m ap afème tankou m ap pale avèk mesye a, m vin wè l ap pale avèk mesye m nan m ap afème kay pou li an. M ap pale de mèt kay la. Alèz. Mesye w konnen pase fanm ayisyèn. M ap di w sa, se yon bagay ki senp kòm bonjou. Ou wè fanm ayisyèn, men kòman w ye. Yo pa lwe nan nèg ki gen lajan. But fanm ayisyèn renmen lanmou anpil, yo atache a lanmou. So, ou gen dwa wè patwon kay la, nèg ki ka bay lanmou, nèg ki ka bay bon randman. So, gen lè manke w manke. Ann pa di lanmou. Ann di yo renmen enterè. Non, ou ka bay lanmou, waw, ou ka bay lanmou, bay tout sa w li bezwen, epi ou pa gen lajan. Si w ap pale m de lanmou, de enterè, ou bliye nèg ki flannè yo tou? Fanm ayisyèn renmen lanmou. Non, mwen pa konn nèg ka flannè ke mwen, pou jan m ye menm. Negatif ou poko janm kwè, paske gen fanm, kout flannè w flannè w poko janm ka rive pèse l, paske gen nèg k ap rive sou k ap pèse l pi rèd. So, e mwen k ap di w la. Men, mwen swiv yon bagay. Yeah. Mwen swiv, so, mennaj mwen an genlè wè misye kay la e pou misye l ye. Li krezi de misye. Bon, Monchè, ban m di w, men sa k vin pase aktyèlman la. Lontan, papa m, papa m, manman m te di m, li te toujou di m, lè yo t ap grandi, yo te toujou fè efò pou yo te posede. Aktyèlman la, vin gon bagay ki vin pase la. Fanm yo vin pa kwè nan lanmou vre jan w ap pale a. W ap t ap plede avè w, fanm yo pa kwè nan lanmou ankò non, yo vin plis kwè nan mwayen. Wi, enterè, enterè a, se li k konte. Enterè a goumen, se li k konte. Fanm nan toujou renmen lè l antre yon kote l jwenn yon bèl kay, bèl kanape, bèl kay, bèl vit, bon, e, m pa konnen. Men m ap di w yon bagay tou, yo pa janm kwè, gen blòdè k prete tenis, ki prete rad, ki pou fè frèch prete machin pou al. Ap tann ou la cheri. Ah, ou konnen. Sa k fè w sa konsa? Sa fè w pa mache? Ou konn pwoblèm nan? Wi. Cheri, m ap pran lajan pou chase w, ok? Epi, Ou konnen nou la. Pou al pran yon bèl fanm, epi youn pa pou li. Voye je w pou gade, wè chanm sa, gade pou wè, gade pou wè. Wè, wè, wè. Non, bagay serye. M gen bagay m poko fin met ladan. M poko ba, m gen bagay m poko fin met ladan pou mennaj mwen. Prizon. Manzè pa kontante non papa. L ap ban m pwoblèm. E fanm, m pa di w fanm. Se yon ti fanm, se yon ti fanm deyò li ye, men m renmen l anpil, li dous ke lòt fanm nan baz. So, manzè pa, li pa, atant li pa ple non. Li toujou sou zen ansanm avè m. Okontrè sa k fè w jwenn mwen la, li pa p ban m manti. Bon, l pa la, se paske. Bonsoir. Baby, manje a pare wi. Ah ok, ou mèt kite sou tab la baby, m ap pran l talè. Dakò. Dakò, mèsi. So, se jan m di w la, e madanm mwen wè, m renmen l anpil. Se fanm m renmen anpil. Bèl fanm, mwen m renmen l anpil. M pa gen lòt fanm. M pa gen lòt fanm. M p ap twonpe l tou non. M ap di w sa, m pa kwè w jwenn yon bèl fanm ke demwazèl sa. E sèl li tou k ka fè m pa gen zanmi tou, m fidèl avè l wi. M ka gache tout avni zanmi m te genyen nèt. M ka tire tout zanmi sou chemen m. Sensèman, se patnè m ou ye. Ou wè sa m pral di w la, se sa k fè m ba w akouraj. Se patnè m ou ye. Ou Ou fè prèske fè menm chwa avè m. Ou wè, si w pa t fè chwa mwen, m t ap fè l. Si w fè menm chwa avè m, ou ka renmen madanm mwen tou. Non, pa fè sa, m p ap fè sa. Non, paske w di m prèske fè menm chwa. Non, paske m ap di w sa. Yon bagay ki menm, li pral atire w wi. Oh, men, ou gon jan w ap pale, m pa konprann. Yon bagay ki menm l ap atire w, l ap atire m. E de patnè nou ye, but mwen m p ap ba w manti, se yon vire m t ap tou fè la. Ah non, ou fache. Non, ou di m yon bagay ka atire w. M pa kwè madanm ou ka atire w. Frè, chita nou pale, chita nou pale. Nou pa ka chita, nou pa ka nan menm manje. Oh non, m ap di w sa, m pa di w non, waw. Non, m pa di w. Ou fache avè m. M p ap fache avè w. E frè m ou ye. Non. Ou frè m deja. Menm pwofesyonèl la nou ye. Men. Cheri, m vrèman kontan, m pa t atann. Wi, sa k rive menm cheri, sa k rive? Nou la wi papa. Non, m ap tou di w tou, m pral fè gen plizyè kote fò alèz. Fò alèz paske m gen plizyè moun. Dakò. M pa t vle vini pou m entegre relasyon m avèk Najou. Bon, depi lè m vini, m di, m di w pwodui konsa, men fò ta sipoze nan men m, oke? Konnen men m pa kwè kòman sa tout bagay anfòm. Wi, tout bagay anfòm wi. M pa di w pa. M pa anfòm vre, ou pa bò kote m. Toujou ap bay blag. Ah cheri, pa blag, ou konn ki atant ou met nan mwen vin. Mwen menm, m gen pakèt bagay nan mwen. Se sa. Dakò. Men ou menm ou santi w anfòm? Wi, m anfòm. Ou pa anfòm, m pa kwè sa non. M anfòm. Ou anfòm, men fò ta bò kote. Brother, m pa di w l atire m non, men m renmen chwa w fè a. Schneider, m pral soti tousuit. Gad yon nèg jalou man! Ou jalou twòp mwen man! Oh, m bliye telefòn mwen, m t ap kite ba ou lakay ou, lè m tounen yo ta di e dèyè madanm ou m vini. Cheri depi w bò kote m vle pou alèz. Alright, just m pa ta vle menm pou bagay yo, kòmsi w gon bagay mete m alèz babe, m met nan pou ou men. Ok? Ok. Konnen just ou gen aksè èvè lè a, èvè sa w bezwen, just call me. Byen ok, dakò. M ap la pou ou, ok? An pasan, mennaj mwen te wè m wi. Ok. M prale, m pa konn si n ap pran lòt randevou men. Se pa pwoblèm cheri. Byen ok. Ok. M prale. Alright. Ok. Èvè lè a. Èvè lè a. M vin la m ta swete m pa wè, m pa jwenn mak la. Jan m renmen fanm li an menm. Bonsoir. Bonsoir. M ap kay la, silvouplè. Se ansanm avè w li te sòti. Si m pa ta e ou m ta mande pou li. Men poko fini. An pasan, se pa pou sa ke m te vin la. Rezon ki koz mwen tounen la, se ou li ye. Kòman rezon ki koz ou tounen la, se mwen li ye? M ka antre silvouplè? Kòm m ap pale, si w ap antre di w fèmen. Mèsi. Ebyen, m ap fè w nèg la sere. Oh, mwen te di w sa deja. Rezon ki koz mwen la se ou. M pa kwè w ka di deplase konsa. E ou ka chita pou m pale avè w. Ok. Wi. Se kiyès? Kisha. Oh. Kisha? Oh, antre non pitit. Cheri. Sa w di mwen dezole konsa? Bonswa cheri doudou, kòman w ye? Sa pa valiz? Sa k pase? Kite kay la wi. Oh, kòman w kite kay la? Wi, m kite kay la bèl. Kòman ti nan nan pye m pitit koko. Mwen wè jan m sezi konsa. Kòman w kite kay la? An, ou vle ale? Ou vle ale? Ale, ale, ale. Ale, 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 ale. Apa w derespekte m? Eskize manmi, m bliye yon bagay la. Sa vle di lè w te kenbe l la, sa w te gen entansyon fè avè l? Manmi, ou pa wè, vin pran kilòt. M te di w sa. Pitit gason pa nan kisa l pran, l pran nan krèy. Se dwa si pye kilòt la.